Bondye beni chak moun maten an, ki se jodi 30 jiyè 2024. Mwen salye chak moun, sèvant e sèvitè, dan le non presye de Jezi de Nazarèt. E mwen salye chak zanmi, fanatik, konpatriyòt, ministè de konba e ki toujou prè pou avansman ministè de konba. Nou salye tout zanmi ministè de konba yo ki nan Bahamas, ki an Ayiti, ki Sendomeng, Brezil, Chili, ki nan lakou Etazini, Kanada, Lafrans, kèlkeswa nan andwa ke ou ye Meksiko. Nou salye nou trè fò dan le non presye de Jezi. Espesyalman nou salye Jack Faker e nou salye Pastè Jacky. Nou salye Frè Eric Joseph, zanmi sa yo e ki konn fizik ansanm avèk nou e avèk tout lòt zanmi nou yo, Wando Joseph ki nan lakou Brezil, nou salye nou trè fò maten an. Se yon plezi, se yon jwa, se yon kè kontan, se yon fyète pou m kapab pase pou m salye tout manm moun k ap fè yon kòmantè andan ministè de konba. Maten an m vin di w nan non Jezi nou renmen w anpil e nou apresye w. E menm jan ke nou apresye w la, se konsa Sentespri Bondye apresye w, Sentespri Bondye fè bagay estraòdinè nan lavi w. E chak fwa ou ede Ministè de Konba avèk yon abòne, pataj, yon envitasyon, se yon gwo travay estraòdinè ou fè. Ministè de Konba pa mande w ni lò ni dyaman, sèlman ak telefòn ki nan men w lan, ou kapab fè tout sa ki posib nan ministè de konba, envite yon moun, pataje l ak yon moun, e lè sa a, w ap fè yon travay estraòdinè. E si lè ou fè sa, m felisite w, frè m, sè m, zanmi m, e Bondye ki anwo nan syèl la, kòman sa ye? Hum? Kòman sa ye? Se menm jan ke lè li pale nan Revelasyon chapitre 3 a, vèsè 11, kote gen yon tèm ki trè enpòtan nan vèsè 11 lan ki di, Kenbe sa k nan men w lan fèmen pou pèsonn pa pran l nan men w. Ban m di w, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa kwayans ou nan Bondye, paske nou, ann pa bay tèt nou manti, nou gen yon sèl Kreyatè. Kèlkeswa w mèt wè sa k ap fèt sou tè sa a, men gen yon sèl moun ki te, ki bay nesans avèk tout sa k ap fèt, ki bay konesans ak tout sa k ap fèt, li rele Jezi de Nazarèt. E se nonm sa a ki te vin mouri pou nou te kapab genyen lavi sa a jodi a. Lè w mouri, kò sa a, nou, li gen yon obligasyon pou l retounen nan pousyè. Men nanm lan gen yon kote t rezève trè espesyal pou li. Men, fòk ou travay pou sa. Fòk ou redi pou sa. Levanjil la gratis, men fòk ou kenbe konviksyon w avèk Jezi. Fòk ou kenbe sa k nan men w lan. Maten an, m pa konn kisa k nan men w, frè m ak sè m, zanmi m. M pa konn kisa k nan men w maten an. Men m ap di w, atravè tout sa w kenbe maten an, gade pou w wè èske Jezi nan yo. Gade atravè tout rezèv w ap fè yo. Gade pou w wè si tout rezèv ou yo se sou, se sèlman w fè yo pou latè. Ou bezwen fè yon rezèv kote, kote, kote vè lawouj, li di sa nan Matye wi, p ap ka manje yo. Men, pou fè l, li gen yon sèl kote w kapab fè l, se lakay Bondye. E se poutèt sa, mwen di w, si w pa gen Jezi, mwen envite w maten an, vin goute Jezi. W ap wè kisa Jezi ap fè nan lavi w. W ap wè kòman Jezi ap beni w, kòman l ap miltipliye w, kòman l ap fè wout avè w. Nou pa di w lè w vin jwenn Jezi, p ap gen difikilte, p ap gen doulè, p ap gen tristès. Non, ap genyen sa yo. E fòk genyen yo. Si yon sèvitè k ap sèvi Bondye, ou wè tout bagay ap mache trè byen pou ou, e ou kenbe Jezi ki nan men w lan trè fèm, gen yon bagay ki pa mache. Paske ti pèsekisyon yo, fòk ou jwenn yo. Men sof ke sa m ap di w, kèlkeswa flèch ki tire, kèlkeswa wòch, kèlkeswa epe, ou gen yon moun k ap pare kou sa yo pou ou, li rele Letènèl dèzame. Zanmi m, m renmen w maten an wi, nan Jezi. Jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, m renmen nou. Ann pataje videyo sa a, ann fè l rive. Ou menm ki nan Jezi, kenbe fèm! E ou menm ki pouko asepte Jezi, mwen di w, se pi bèl pòtinite a. Nou wè jodi, nou pa konnen demen. Ann chèche prezans Bondye, ann rete konekte, ann pa aji selon de nou menm, men ann kite prezans Bondye aji nan nou menm. Ann kite Bondye pran kontwòl lavi nou. M te fè ti videyo sa a pou m te kapab salye nou maten an ak yon gwo salitasyon. Mwa out la pral antre, nou konn se yon mwa ki trè move li ye. Men m ap di w, fè anpil atansyon. Ey, si w se yon sèvitè, pa kite pale anpil pran w. Lye ke pou ta rive nan pale anpil, fredone yon kantik, yon grenn vèsè, w ap repase nan lavi w. Yes, ke Bondye beni w. Shalom, shalom. Rete konekte. Se sèvitè w, esklav Jezi Kri, ministè de konba. Tchaw, tchaw!